Yo! Ban m telefòn nan. Ban m tout sa k gen sou ou. Kòman sa? Oh oh! Vòlè m ye wi, vòlè. Fè rapid, fè rapid. M pa vle pou moun la wè. M bezwen. Ban m mont lan, ban m mont lan, ban m tout sa k gen sou ou. Oh, mont mwen tou, men. Wè m pa vle mete kouto a deyò. Gade vòlò, gade vòlò kounya, men, sou moun. Fè yon kaka, men. Fè de bagay sa, e pa bagay m konn fè non, frè m. M oblije. Ban m braslè a non, fè rapid non, non. Talè moun ap pase la, yo ka. Ke m pa vle blese pèsòn, frè. Ok, pa gen pwoblèm, sitwayen. Gade yon kaka, men. Yo, la nan zòn nan m abite, men, m pa t konn zòn nan te gate konsa, non, apa. Ah, enben bagay la, se konsa l ye, wi, frè. Men, ou pa vle tou? Sa e kle machin. Non, kle ou mèt ale. Ou pa gen kòb sou ou? Non, m pa gen. Enben, ok. Mèsi. Mèt ale. Enben, granparan, ban m di w non. Fò m rele moun lakay mwen pou m kapab di yo. Ah, monchè, ale, papa. Men non, se ke akoz maladi sa deyò, men, so m santi yo pa wè m antre avèk telefòn mwen, m pral nan kont avèk yo. Ban m rele yo pou m ka eksplike yo ke m gen moun ki bay, ki pran telefòn nan nan men m, epi pou m kapab jis mete yo alèz, epi lè m antre pou yo pa nan kont avè m. Pou m ba w fè yon apèl sou telefòn. Ban m fè yon apèl, ban m fè yon apèl sou telefòn nan. Fè rapid, fè rapid, rele moun. Se zòn mwen gate, men. Gate, men. Fè rapid, men. Gen lòt bagay. Tann mwen non, papa, tann mwen non, men. Alo? M anfòm wi. E kounya m sòti vrèman menm, men gon bagay ki rive m pa ka pa di nou sa, donk m rele nou pou m ka esplike nou sa. Yeah. Wi, se yon, pandan m ap sòti la, yon patnè rale bay zam li sou mwen, bagay sa yo, pou m kapab ba l tout sa ki sou mwen. So, m rele nou pou m ka di nou sa. Wi, misye mete yon pantalon nwa. Wi, li mete yon kepi nwa epi li mete l devan dèyè nan tèt li. Ya. Byen oke, pa gen pwoblèm. Dakò, papi. Yo, men telefòn ou. Poukisa w bay tout enfòmasyon sa yo pou mwen? W ap pale ki koulè rad m mete a. Yo, se polis ou vle pou mwen? Ban m di w. Papa m se nan zòn nan la m abite. Papa m se li menm ki kòmande zòn nan. Ou konprann, papa m se yon polisye, misye. Donk, pandan m ap sòti la, m pa gen pwoblèm non paske ou ban m lavi menn. Men, papa m se polisye li ye, misye ap gade w la. E misye, fasilman la, misye ka grennen bal sou ou. Kòman l ap gade m la? Rapidman la, men misye nan edifis la la m rete. E la misye, men misye anlè a la l ap gade. Ou konprann? Kòman? Se ke misye se yon nèg, misye tèlman renmen pitit gason l menn, si l wè mwen ap kanpe pa la avè w la, wè nan stil wè w jan w kanpe a la, misye ap kòmanse grennen bal sou ou san l pa mande kont. Ou wè sa m di w la? Kidonk, sitou m gentan rele l, m eksplike l, se li menm k ap bay enfòmasyon sa yo la. Se ou menm. Mèsi bokou. Kòmanse ban m tout sa ki sou ou yo. E pa fè twòp bri non menn. Ban m pa w tou. Oh, ou gen mont tou menn. Ou gen mont tou nan men w. Mèt ban m pa w yo. Ey, si papa m wè ke n ap pale epi n ap fè jès, li ka grennen bal sou ou kounya a menn. Kòmanse ban m. Ban m tout sa ki sou ou menn. Rapid men. Si papa m wè la menn, li ka fin avè w papa. Men, ale tande papa. Vòlè. Ou konnen m trè byen machè, ou konnen m p ap bay piyay sa. Ou menm si w vle bay piyay sa, se ou menm. Pa gen bagay sa pyès pitit, pa gen bagay sa pyès bò kote m mwen. A m poste m on ti kote la, m di ban m tcheke w paske m pa tande w, nou pa sòti. An ou konnen, nou jere bagay yo yon lòt jan, nou jere bagay yo yon lòt jan. Se konsa bagay sa. Ebyen ok pitit, ok, m ap rele w aprè. Dakò madanm. Kòman w ye, anfòm? Anfòm wi. Wè yè la. Sot deyò a pa bon. M vòlè m ye. Vòlè? Bagay serye, kouto m nan men m. Ou mèt ban m telefòn nan. Sa k nan men w la? Kouto? Wi. Ou konnen bagay la vrèman di deyò a. So, m fè kap, m fè kòmanse. Kouto. So, mèt ban m telefòn nan, apre sa. Bagay sa pa alamòd ankò non menm. Kòman li pa alamòd? Ay bagay pase, nan tan pase, y ap vòlè a ti kouto. Ah, li pa tiye moun? Vòlè a ti kouto menm. Poko nan enk seri. Ban m montre w sa pou. Ak kisa pou sèvi tande. Avèk kisa m sèvi? Ou bezwen vòlè? Lè m fèk ap kòmanse, bagay yo pa bon. Ah, sa? Men ak sa pou sèvi. Depi w bezwen vòlè ak sa yo sèvi. Dakò? Wè sa? Li frajil wi, fè atansyon avè l tande. Ok, pa gen pwoblèm. Fè pridan avè l. Bay tire wa wi. Men ok, ban m telefòn nan. Ou vle eseye l sou mwen? Non, m p ap tire w, men ou mèt ban m telefòn nan. Ou pa gen lòt bagay ankò? Non, m pa gen lòt. Si w vle linèt la, m ap ba ou. Men ban mwen. Men si ou mèt ale, fè kòmsi ou pa, pa gen moun ki vòlè, dakò? Mèt fè bò isit, fè bò isit. Fè bò isit, ou konn kote m ta prale? Kòman si m konn kote ou prale a? Fè bò isit la, sa k kote ou pa gen moun k ap bay. Kòm e ou k chèf mwen kounye a, pa gen pwoblèm. Oh oh. Sonje m di w. Pran kou madanm. Madanm. Fè atansyon ak sak nan men w lan, li frajil. Li frajil, ou pa menm konn kijan pou kenbe. E pa mwen k ap bay. Ou pa menm konn kijan pou kenbe. Gad on kaka mesye. Sa l ap tire pou kont li? Gen lè l frajil wi. Ey, sa k pase la ankò? E bon bri m tande la? Madanm, ou mèt ale, ou mèt ale, m ap. E bon bri m tande la? Ou pa t ban m zam nan tout kò w? Sèlman m di w li frajil, m pa responsab non. Ou mèt ale, ou mèt ale, oke? Oke. Gade zam sa. Oh oh! Ou mèt ale. Ey, sa w gen la? E pa bri m tande la?